Chers amis, nou di bonswa e bonjou. Sa depan lè w pral gade e tande. Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Nou kontan pou nou avèk ou e jodi a fòk nou di w tranch emisyon nou Si Bondye pou nou, mwen e pa tout moun ki li pral fè plezi, men gen anpil moun ki pral kontan emisyon sa. Emisyon an e gen anpil moun ki pral aplodi l, gen anpil moun ki pral di l di emisyon sa yo bezwen l plis toujou. Enben, kisa emisyon an ye, chèzami? Pawòl Bondye di Bondye beni arive e konsa tou li beni depa. E pou sèvi Bondye se yon bon bagay lè yon moun pran desizyon pou sèvi Bondye, men fòk ou asepte pou sèvi l byen. E sèvi Bondye fòk ou sèvi l ak obeyisans e fòk ou sèvi l ak lasentete, fòk ou sèvi l ak onètete e fòk ou sèvi l ak resipwòp. Donk, sèvi Bondye e p on blag, e p on jwèt, si w pa ka kriye, pa fè lèd. Ou pa ka sèvi Bondye, pa kite moun fòse w e fè on bagay ou santi ou pa prè pou fè l. Pa egzanp, èske yon kretyen ki konnen Bondye, ki renmen Bondye, ki gen krent pou Bondye, èske moun sa ka sèvi Bondye ak lejète? Repons la se non. Frè m ak sè m, gen anpil nan nou ki di n ap sèvi Bondye, men nou pran bagay yo ak lejète. Sou ti desizyon nou yo, sou ti lè pou nou ranpli reskonsablite nou. Nan travay la, n ale alè e nou ponktyèl alè. Si orè travay la a katrè, nou la depi anvan katrè. Si orè travay la e uitè, nou la anvan uitè. Si orè travay la e ta nevè, nou la anvan nevè. Si l ta dizè, nou la anvan dizè. Si l ta onzè, nou la anvan onzè, n ap veye lè pou nou klòk. E si orè a midi oswa inè ou dezè ou twazè, nou la pou n ponktyèlman e pou nou klòk alè. Depi tan e nou p ap anreta menm yon minit, 2 minit anreta nan travay nou. Menm moun sa a, lè pou l ale legliz, epi li panse lan revèy Bondye a, lan lè pa Bondye a, lan mont pa Bondye a, li panse l ka pran lan orè Bondye a. Donk, chèzami, sa li pa bon ditou pou n ap bay Bondye kout lè. Sa ou pa ka fè travay blan, travay bòs la ou travay patwon an, ou panse lan travay pa Bondye ou ka genyen yon lòt konpòteman. E, ki, non, e sa k fè depi an kòmansman, m te di e pa tout moun k ap renmen sa ki pral di a. Men m te di konsa tou, anpil moun pral di tranch emisyon sa a byenveni, anpil moun pral bat bravo pou li, e moun sa yo e moun kè yo ap rache paske pou yo wè laplipa moun yo pa gen okenn respè ditou pou lè yo gen andevou pou yo vin onore Bondye, pou yo vin adore Bondye, pou yo vin bay Bondye glwa e onè. Lòt bagay, alò, e moun nan li, lè l rive, mwen wè gen de moun ki rive legliz la, yo annik met dèyè yo, alò eskize pou mo a ki yon ti jan wonfle, e lè nou di met dèyè yo sou chèz la, yo chita, olye pou yo ta met ajenou. Men sa Bib la di, Tout jenou dwe flechi devan Jezi Kris, tout lang dwe konfese Senyè Jezi se Dye. Lè on kretyen, on moun vin kay Bondye, premye bagay pou fè lè w rive kay Bondye, ou dwe pwostène jouk atè. Si w te ka menm mete bouch ou, gade non, o pye. M pa ka di w. Lè konsa eseye e mete e on ti papye kèlkonk e pou bouch ou pa jwenn ak tè a. Jis pou ta mete fontenn tèt ou jouk atè zye w pase tè sa kote w met ajenou an e ti ban kote gran wa a poze pye l li menm. E pa san rezon non, ou dwe pwostène lè Labib di tout jenou dwe flechi devan Jezi Kris, paske e tout lang dwe konfese Jezi Kris se Senyè. Paske rezon pou ou dwe met ajenou, paske tè sa w wè nou chita, n ap pale, n ap viv la, Bib la di, pida nou sèmante sou tè a, paske tè a e ti ban kote Bondye poze pye l, e Senyè Jezi ki di sa. Donk, lè w met ajenou an, fizikman, ou pliske w nan lachè, ou p ap ka wè pye Bondye, Dye se yon espri, ou p ap ka wè l. Men, si w te ann espri, ou te ka, gade non, konprann sa Senyè Jezi t ap di a, ou t ap wè, gade non, Bondye vrèman tè a e ti ban kote l mete pye l. Donk, lòt bagay ankò, alò, nou pale nimewo 1, nou te di w ou pa dwe vin legliz an reta. Nimewo 2, nou pale w lè w rive legliz la, ou pa ka chita e donk ajenou. Nimewo 3, lè w lan prezans Bondye, ou dwe gon konpòteman e lan prezans gran wa ki lan syèl la ou vini. Paske lan Abaki 2 vèsè 20, li di Letènèl lan tanp lan, tout latè dwe fè silans devan Bondye. Nimewo 3, anben gen moun yo rive legliz la, yo ak yon telefòn. Oswa gen gen gonm chiklèt lan bouch yo, Yo konn pran menm gonm chiklèt sa a, yo konn pran gonm nan, yo retire l nan bouch yo, yo mete l anba ban anndan legliz Bondye, oswa yo pran, oswa yo mete gonm chiklèt la lan bèl chèz tou nèf legliz la. Mezanmi, m ap mande si on moun pa ta gon denmon lan tèt ou. Legliz Bondye. Imajine w, e tankou moun sa e krache l krache sou ban an. Pou bouch ou, on goum chiklèt, on bagay ou santi w pa ka vale, epi pou pran l, pou mete l lan anba ban an oswa lan chèz la. Sa e pa konpòteman on moun. Sa se denmon k aji lan moun nan. Ou chonje m te di w depi lè emisyon ap kòmanse, m te di e pa tout moun lan tranch emisyon sa li pral fè l byen, men gen de moun ki pral aplodi l, yo pral felisite e y ap kontan, y ap di yo bezwen plis de jan emisyon sa. Donk, sa, m te ka di w, se e pa ti derespektan. E tankou moun sa, li desann pantalon l, li twalèt devan lotèl la oswa anndan legliz la. Paske si yon moun ka arive pran, gade non, gonm chiklèt ki sot nan bouch li, hein, yon bagay li santi pa din, menm li menm li pa ka vale l, e tank pou l pran l mete l anndan kwen chèz la, oswa anba ban an, oswa anba chèz la, e tankou moun sa pran legliz Bondye kòm yon poubèl, tankou garbage. Enben, gon pwovèb ki di w bat chen an tann mèt li. Enben, konsekans lan, e lè sa e pa pastè a w ap genyen non. E pa manm legliz la w ap genyen, e pa komite legliz la w ap genyen. Pou ou menm, moun yo pa wè w. Bon, menm lè yo te wè w, yo p ap di anyen. E yo pa gen dwa pou yo di w anyen. Ou vin mande Bondye kont. Ou vin goumen ak Bondye. Dayè, m pa kwè yon moun, paske zak sa, menm Lisifè, m pa kwè l ap fè l non. On zak konsa. Ou panse Lisifè kapab fè yon bagay konsa? Haa! Lisifè pa fè eksè zèl non. E moun ki fanatik Lisifè ki gen dwa fè yon seri de eksè zèl, bagay menm Lisifè p ap fè. Konprann? Alò, rezon m pran Lisifè a pou w ka wè lan ki sitiyasyon lè yon moun arive fè bagay sa pou w wè ki pwa sa moun nan fè genyen. Lòt bagay ankò, kòm m te fè mansyon telefòn, an nou di moun nan l ap tès epi li kolekte sou Facebook oswa sou YouTube. Si e sèvis la moun nan ap chè pa pèmisyon kongregasyon an e link sèvis la pou pataje l sou gwoup yo, e anben sa zay legliz la e mande pou moun yo fè l, anben ou ka fè sa. Men mezanmi, e Bondye menm ki di lan Malachi Abaki 2, vèsè 20, Bib la fè mansyon, li di, Letènèl lan tanp lan. Tout latè dwe fè silans devan Bondye. E nan Matye 6, ki sa l di? Li di, lè n ap priye pou nou di Papa nou ki lan syèl la, nou mande pou yo respekte non sou tè a, menm jan yo fè l lan syèl la. M kwè yon moun ki di l ap sèvi Bondye, wòl li se premyèman e fè respekte Bondye. Li dwe vann sa, li dwe, dayè, kèlkeswa kote pou moun nan ta wè y ap dezonore Bondye, derespekte Bondye, ou konprann? Moun nan gen dwa di moun nan, tanpri joure m pito, oswa bat mwen pito, pa joure Bondye, pa pale konsa Bondye mal. Ou mèt sa w gen pou w di mal la, di l de mwen pito. On vrèman pitit Bondye, e konsa pou l aji. M pa kwè e ou menm ki pou ta pwomote non Bondye. Ou konprann? Alòke e ou menm ankò k ap afebli sa ou ta dwe pwomote an favè l la. Chèzami, m kwè m pa vle videyo a long e la nou rete ak seyans sa pou jodi a, ti bat bouch sa, sa depan pou m wè reyaksyon nou anvan mwen kontinye ak lòt emisyon, sa depan de nou. Donk fè reyaksyon nou lan kòmantè yo epi si w renmen emisyon an wa wè yon ti bouton pous, le pouce, mwayennan wa peze l epi ki pou di ou renmen videyo a e pataje l e abòne e fè kòmantè oswa follow paj la sou Facebook, abòne sou YouTube. Mèsi ke Bondye beni ou orevwa tout moun. Papa Bondye ki lan syèl la, wa beni tout moun ki tap tande pawòl sa. Konsèy m te pote pou yo e wa pran nòt e wa touche tout moun e mwen menm wa pwoteje m Senyè mwen priye w konsa dan le non de Jezi Kris amèn mèsi.